se yon gwoup jèn ki travay nan IMED, e yo menm gen de refleksyon, deba yo konn ap fè sou avni pa yo, sou avni peyi yo, sou avni kote y ap viv la, e ke yo gade, yo wè anpil jèn k ap kite peyi a, ki tanto se Brezil, tanto se Chili, tanto se nan lòt peyi, Etazini, e yo menm ki pa ka, ki konn pa gen mwayen an tou pou yo deplase, yo konn ap poze, e se nan sa ke nou menm, nou vini inisye pou yo menm òganize de deba avèk d'autres jeunes parèy yo sou plizyè tèm, sou plizyè pwoblèm nan peyi a. Yo kòmanse l, yo rekòmanse l jodi mèkredi, les mercredis de l'IMED ki fèt chak dènye mèkredi di mwa, yo te fè l, e yo rekòmanse li pou ke, nan premye tèm yo pran, se demokrasi, e laprès se demokrasi. E gen de kesyònman y ap poze sou laprès. Gen de kesyònman tou y ap poze ke sou avni pa yo. E se nan sans sa, jodi a, nou te remèsye mesye Hérold Jean-François kòm jounalis, se li menm ki te vin fè deba pou jèn yo nan IMED. Depi lè m ap grandi, mwen tande genyen plizyè grann pèsonalite ki arive pèdi lavi yo nan lasosyete ayisyèn. Notamman, n ap pran Dominique Gendonnier, n ap pran Pè Jean Marie Vincent, n ap pran Batonye Monfreville Dorval. Resaman, nou genyen Mithy et Diego Charles et le président de la République ki arive pèdi lavi. Men yo toujou di y ap mennen ankèt sou jan de krim sa yo. Jiskisi, poko janm gen yon rezilta de ankèt sa yo. Mesye Hérold Jean-François, vous êtes un journaliste très chevronné. Daprè ou menm, èske ankèt sa yo ki pa janm arive abouti nan peyi a pa lajistis, èske laprès pa konn konplis nan sa, nan la fason don jounalis yo oubyen direktè dopinyon yo emèt opinyon yo sou dosye sa? Comme si la presse c'est le seul pouvoir, c'est le seul secteur qui a des responsabilités. Men si sistèm jidisyè la, li pouri e kontwole pa le pouvoir e ke ankèt yo, yo pa ka abouti, men kisa laprès gen pou l wè nan sa? Kite m, ban m ba w egzanp. Genyen Batonye Monfreville Dorval le 28 août 2020, e avan lontan sa pral fè 1 an, yo asasine l pandan l ap antre lakay li, à quelques mètres de la résidence du président de la République. Ankèt lan kòmanse, laplipa de premye moun yo arete yo, yo montre klèman ki lyen yo genyen avèk moun ki nan pouvwa a. Ok, dayè se prezidan Jovenel Moïse nan yon deklarasyon, nan yon elan de senserite, li di, e 2 minit apre krim lan, e videyo asasina te gentan sou telefòn madanm li. Apre sa, laplipa de moun yo arete yo, Mackinder, Vilpique, etsetera, yo tout se pwòch pouvwa a. Ok? Kounye a la, gon jij denstriksyon k ap travay sou ankèt lan. Jij denstriksyon an, yo retire tout pwoteksyon l te genyen. Gon zam gad de sekirite e gad di kò l te genyen, yo pran zam nan nan men l. Resaman, machin li te gen, machin blende li te gen nan men l lan, yo pran li, yo pran l nan men l. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke le pouvoir, le système ne veut pas que cette enquête aboutisse. Ki responsablite laprès gen ladan l? Non, okontrè laprès se laprès k ap denonse ke pouvwa a li refize bay jij lan mwayen pou ankèt la avanse.